Bonswa, kòman nou ye, man? Bon, Berny nou byen anfòm, n ap salye Baz Konpa, k ap fè yon bèl travay, k ap sipòte mizik ayisyèn nan. Ok. N ap salye tout moun e n ap di tout moun n an plèn fòm, n ap gade. Ok, Jimmy, aparaman, man, lè nou gade nan Harmonik, nou toujou wè w ap ri, kè w kontan. Sa k pase nan mwens d'une semaine epi tout bagay chanje? Sa k pase menm? Bon, nou pa di anyen chanje, se konsa m ye. Depi m ap jwe, m bliye tout strès. Ou konn sa m di w, depi m ap jwe, m santi m alèz. Ok. Depi m ap jwe, se konsa m ye, m pa gen pwoblèm. Menm si manman m te mouri, depi m ap jwe dèyè tanbou, m bliye tout bagay nèt. Ok, depi w sou stage la, tout strès ale. Nèt, se konsa m ye. Men, sa k pase menm? Ki pwoblèm ou nan Harmonik menm? Bon, n ap di, bon, nou pa gen pwoblèm Harmonik. Harmonik se pitit mwen. Ok. Konn sa m di w, lè m di pitit mwen, se afè pa m. Harmonik, nou pa gen pwoblèm Harmonik. Just, mwen pa, kòmsi, sa k vin rive m pa nan Harmonik ankò, nèg yo pa fè m anyen. Just, mwen rete, m fè move pa m ankò. Mwen kite Harmonik san but nou pa gen anyen. Just, se mwen ki kite Harmonik, nou pa gen anyen. Just, m fè yon lòt bagay. Ah, Jimmy, monchè, pa fè sa, monchè. Mwen di w. Bon, tande. Alò, ou vle di m, ou nèke nan yon djaz pa gen kenn pwoblèm ditou epi ou nèke vire w al nan Disip la. Ki avantaj Disip ba ou Harmonik pa ba ou? Bon, m p ap ba w manti, avantaj Disip ban mwen, Disip se djaz pa m. Lè m di djaz pa m, avantaj mwen jwenn nan Disip, Disip fè m yon òf. Ok. Men m p ap ba w manti, Disip. Sa vle di, an tèm de kòb w ap touche, sè ke òf Disip la pi bon ke Harmonik? Lontan. Ok. Gen anpil moun ki pale ki di, kèt menn, si w te la ou te nan djaz la, malgre w potko ka vwayaje, mesye yo toujou vwayaje, lè yo rantre yo peye w nòmalman tankou w te nan djaz la menn. Èske koulè w pa ta sipoze pran yon ti konpasyon pou yo pandan bagay yo pako fin anfòm nan? Kòman w reponn a kritik sa yo? Bon, kritik sa yo, bon, moun yo ka pale sa kòmsi sa yo pa konnen, ou konn sa m di w, moun yo ka fè. Kisa k pa sa nan sa m di a? Bon, sa k pa sa, sa k pa sa, si moun yo ap fè bri. An nou pale brother, ban m di w. Ou se granmoun, tout moun ap konprann. Ann pran egzanp, mwen menm si m ap travay yon kote, e pa Baz Konpa, m ap travay yon kote bagay la pa, gen yon lòt kote l pi bon pou mwen, se si ni mwen menm, ni atis la ki la l ap fè menm bagay la. Èske w dakò? So, an nou pale kisa k pwoblèm nan menn. Èske, kisa nan sa m di yo la k pa sa? Bon, m p ap ba w manti, Harmonik se yon djaz ke m renmen, sa w di a li fè sans. Nèg yo fè l vre, lè m potko gen papye, nèg yo te konn trè jere m. M pa, m ret lakay mwen, nèg yo vwayaje, yo peye m. M te trè satisfè, but ou pa konprann mwen. Kounye a la, mwen vin rive nan yon sans ke Jimmy Danger pa alèz nan Harmonik ankò. Mwen oblije fè yon lòt chwa. Ki menn bagay ki fè w pa alèz? Paske jan m konprann nan gèlè se pa lajan sèlman. Ki menn bagay? Bon, mwen menm, se pa lajan. Mwen kwè nan sajès. Ou konn sa m di w? M kwè nan sajès. M kwè lè yon moun ap pale a moun, kòmsi fò w trete m byen. Ok, so w twouve gen yon mank de respè lè nèg yo ap pale ansanm avè w. Yeah, ou konn sa m di w. Mank de respè, èske se Nicky, Sanders, manadjè a, kiyès sa yo? Bon, m p ap ba w manti, se manadjè a li ye. Ok, so Rodney Noël bay ti dezòd dèfwa. Anpil, ou konn sa m di w, misye pa respekte moun anpil. Ou konn sa m di w. Donk misye yon ti jan pa trete w antank mizisyen l plis. Yeah, ou konn sa m di w, but men manadjè, o nivo de manadjè, m respekte Rodney Noël anpil. Ok. Rodney Noël se moun pa m. Men se tanperaman an ki pwoblèm. Se tanperaman ki ban m pwoblèm a Rodney Noël. Men Rodney Noël se moun pa m. M ap toujou renmen Rodney Noël. Men an tèm de sa misye fè pou djaz la menn, èske w twouve misye fè enough oswa w panse misye gen ti adjustment li ta dwe fè? Bon, m p ap ba w manti, pou mwen menm, misye fè enough. Ok. So, an tèm de karaktè l, kisa w ta vle misye fè plis? Ki mesaj w ap voye bay misye? Men mesaj m ap voye bay misye, bon, m ap ba w manti, nou sot travèse la yon trajedi ke Ayiti kraze. M kwè kòmsi pa gen moun ki etènèl, tout moun se moun. M kwè yon nèg si w ap pale yon moun, fò w ka pale avè l an sajès. M pa kwè poukisa. Tout moun se moun, ou gen dwa an tèt mwen. Men fò w gon jan w pale avè m pou m api. Ou konn sa m di w, si w ap rele, just moun pa rele sou ou, ou konn sa m di w, se yon biznis k ap fèt. Ou konn sa m di w. Men an tèm de kòb, jan moun yo fè l konprann nan. An tèm de kòb, bon bagay, djaz la byen peye, djaz la byen peye. Sèl bagay Disip ba w plis kòb. Lontan. Ou konn sa m di w, m gon 40 000 dola nan men m la. Ou konn sa m di w, 40 000 dola. M gon 40 000 dola nan men m, fò m jere l mwen menm. Men gason bri w ap fè non. Non, e pa bri li ye. Non, se pa bri li ye. Gazzman ki ba w 40 000 dola sa. Bèl 40 000 dola, ou konnen fò m jere l. Prince la pi gason bri misye ap fè. Fò n di misye, ou gen bon patnè w la tou, Prince Porky, nou te pale ansanm avèk misye. Prince la fò pèp la, wè brother. Mèsi. Se pou li ye, se pou li. Mèsi, men pandan ke w di Prince Porky la, pa gon moun al panse Prince Porky fè Jimmy kite Harmonik. Paske m pa konprann. Ou konprann sa, se ke bè di, tankou Jimmy se zanmi m, zanmi m, frè m depi Ayiti. Si misye fè yon chwa, m oblije kanpe avè l. Ou konprann sa m di w la? So, e mwen menm, Harmonik ap toujou djaz pa m prefere m. Men ou menm antank bon zanmi misye, bon n ta di gran frè misye, kòman w santi w menm? Bon, sètadi ke mwen menm, paske lè ke Jimmy t ap pran desizyon an, mwen di frè m, èske, paske mwen pa nan Harmonik, m toujou al asiste repetisyon, m renmen nèg yo, m renmen bagay Sonic fò anpil, Senders nèg yo, e avèk chantè a, Magdi. Sètadi ke mwen di Jimmy, si ke ou santi ke sa ke w ap fè a li bon, fè l, si ke ou santi l pa bon, konprann, move on, paske. se nèg la ki andedan djaz la ki konnen sa k ap pran. Ou konprann? So mwen menm mwen pa nan nan lojik Jimmy Harmonik, Jimmy Disip. So kote zanmi m ye, m toujou la. Prince Porky Harmonik, Prince Porky Disip. Ou konprann? That's it. Kounye a la, Bèdi, se yon kesyon de disip. Disip k ap fèl. Disip all the way. Men Jimmy, ban m di w yon koze menn. Èske ou pa panse nan 2, 3 mwa ankò petèt si Gazzman oswa lòt mesye ba w ti dezòd ou ka nan pwoblèm pi devan? Bon, m p ap ba w manti. Ou p ap regrèt Harmonik si nèg yo pa ba w? M p ap regrèt Harmonik. Ok, 40 000 dola w serye nan men w la? Li nan men m la, m ap kale kò m, m konn sa m di w, m saj, m pa gen pwoblèm a moun. Fresa, konbyen misye ba w nan makout nan men l la? Monchè, nan m p ap ba w manti, Bèzi. Bèzi, Bèzi, m p ap ba w manti. Lendi maten, bonè, bonè, yon ti machin fèk pral tonbe. Gen moun k ap di djòlè Prince Porky se chofè Jimmy Danche, pa gen pwoblèm. On prens mwen ye, m chofè zanmi m. Dat se menm jan tou Bèdi ta di Prince Porky m gon kòb tonbe nan men m nan baz konpa wi. Fredo met deyò. Pral jere w. Sa di ke pa gen kesyon de sa. Jimmy gen kòb pa l avèk fanmi l paske pa bliye yon trajedi sot pase Ayiti, li gen fanmi pou l jere, li gen moun pa bò isi. So mwen menm mwen di w sa, m pa pral antre nan dosye Harmonik, Disip. Jimmy Danger zanmi m kote l ye m la. Li tounen nan Harmonik, m pi rèd pou m kapab sipòte l. Konprann? So Jimmy kapab fè chwa pa l. Konprann? Ok. Prince la mèsi anpil. Jimmy èske w gen yon dènye mesaj? Petèt yon bagay ou ta vle tout moun yo konnen men èske ki pwoblèm ki anndan Harmonik? Èske djaz la gen pwoblèm? Bon, m p ap ba w manti. M aprann gen ti pwoblèm gen lòt mizisyen k ka Non, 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 pa gen bagay konsa, pa gen bagay konsa, pa gen bagay konsa.